Bon elèv, koute sa m ba w la, depi semèn pase an gwo, yon ti leson m ba w, de mo leson, jodi a ou vini ou pa ka resite l, ou di m ou pa konnen l. Deble etidye. Kisa ki nan tèt nou? Deble etidye. Epi elèv alèkile tout se trapè, tout se rapè, tout se DJ, epi anndan tèt yo se kaka kalbas, yo pa konn yon mèd. E pwofesè alèkile tou mèt. Sèl bwè kleren wi, lè ou vin nan klas y ap esplike ou pa ka konprann, manti, pawòl tafya. Kisa? Pwofesè alèkile? Wi. Sa vle di mwen menm? M pa konn, m di pwofesè alèkile. Wè elèv alèkile, yo ap vin lekòl menm dan yo pap bwose. Ah, pwofesè mele. E pwofesè alèkile tou, yo pa konn anyen. Depi yo antre nan klas, yo fon egzèsis yo pa ka fè y, yo voye elèv an o tablo. Depi w pa ka fè y, yo bat ou, yo di w devwa alamezon. Manti, fè yo pa ka fè y. Bon, ou wè elèv kounye a, yo tèlman vorès. Pwofesè ap travay, lè w gade w wè yo tout lwen, y ap imajine. Si pa malè w rive lakay yo, ouvri kou vle pa, w ap wè lespri yo fè ha! Lespri yo tout se sou manje l ye. Epi yo pa konn anyen. Mezanmi! Pwofesè alèkile nan moman sa la, pwofesè alèkile tèlman raz nan moman sa la, ou dwe machann pèpè, machann aleken. Ou wè menm ata ti elèv k ap fè ti komès nan klas yo dwe. Sa rann koz lè yo touche ti kòb la, yo pa ka manje se kredi yo peye ak li. Ou wè elèv lontan, Yo te konn ap fè konpetisyon, m sonje dantan, kiyès ki pi fò nan klas la. Men elèv kounye a, yo tout y ap fè konpetisyon kiyès ki pi chawa. Gade non. Wi, se pou elèv alèkile ou konnen. E pwofesè alèkile, depi yo fè sa, yo antre nan klas la, po, yo voye je yo, yo wè yon bèl timoun. Yo tonbe rakonte biyografi, o, kòman yo se agwonòm, yo se sesi, yo gentan pa ka pale bon jan kreyòl la, se o, o. Bon, ou konnen nou jènjan, e nou toujou fre. Wè, chak jou nou vin avèk yon rad diferan lekòl. Ou di sa? Wè, wè, ban m di w byen. Elèv kounye a tèlman kreten. Elèv la rive nan tèminal, menm yon bon diskou an fransè elèv la pa ka fè. Se pa mwen, Bibi Kalebwa.